Well, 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 nou tounen ankò, nou tounen ankò pou yon lòt videyo. E nou tounen yon lòt ankò pou yon lòt videyo plis enpòtan ke sa m te pote pou nou an. Anpil fwa, anpil nan nou menm, nou fin monetize, nou fin pase anpil mizè sou chanèl nou an, epi ke lè nou fin monetize, epi YouTube li menm, e li demonetize nou. Anpil fwa, e se nou menm ki koz sa. But, e sa k fè m di sa, paske nou pa rann kont avèk videyo n ap mete sou chanèl nou. Ebyen, e jodi a mwen pote pou nou videyo kote ke ou ka verifye si chanèl ou a, e videyo ou mete yo, kòman ou ka verifye, kòman ou ka gade si videyo ou mete sou chanèl ou a yo, si yo gen dwa dotè. E kòm mwen menm, mwen pa yon moun ki renmen pale anpil, ki renmen pase a laksyon. E an premye, m ap di nou, ou menm ki poko abone a chanèl la, abone avèk chanèl la pou nou silvouplè, epi pase ban nou ti like, epi fè yon ti kòmantè, epi w ap di nou ki videyo nou ta pote pou ou, e pa egzanp, ki videyo ou ta renmen nou pote pou chanèl la, epi ou menm, nou pa gen pwoblèm, n ap fè tout mwayen posib pou nou ba ou li. Ebyen, pou n pa pran anpil tan, n ap kòmanse. E pou gade si videyo ou mete sou chanèl ou a yo, e chanèl ou a, si li genyen e dwa dotè, ebyen, ou prale nan Google Chrome. Nòmalman, ou prale nan Google Chrome, e n ap gade la. Sa se, m prale nan Google Chrome. Ok. Ou tape anlè a la, la. Ou tape YouTube, kòm mwen gen deja, men li la, mwen gen deja. Ou tape youtube.com. Epi, lè w fin tape youtube.com, epi ou klike sou li. Ok. Epi l ap monte sou chanèl ou a nòmalman. Ou wè chanèl ou a, ou pral mete li an mòd òdinatè. Pou mete l an mòd òdinatè, w ap gade yon ti flèch ki monte anlè, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap desann anba. W ap desann anba. Epi w ap gade ou wè kote make Inscriptolio. E la, la, n ap gade byen, se la. Epi w ap nèk kwoche ti kwoch sa. Epi l ap parèt an mòd òdinatè. Nòmalman, lè w fin mete l nan mòd òdinatè, ou prale anlè a la, kote ti foto a parèt la, bò ti klòch la, w ap klike sou li. Epi ou prale nan kanal, ou prale nan kanal ou a, anlè a, nan premye a, ou klike sou li. E nòmalman, lè w fin klike sou li, epi sou nòmalman, ou antre sou paj ou a la. Ok? Lè w fin antre sou paj ou a, kounye a ou prale sou YouTube Studio. M klike sou YouTube Studio. Ok, n ap tann li mache. Ok, nòmalman mwen sou paj mwen an la, n ap gade byen, mwen sou paj mwen an. Tout enfòmasyon m gen nèt, tout view m gen yo, tout bagay, tout bagay nèt, sa vle di sou paj mwen an la, mwen ye an dirèk. Ok, nòmalman, pou mwen gade si m pa gen dwa dotè sou videyo m yo, kote m prale, mwen prale anba kote ou wè nou wè ti foto m nan, kote ou wè gen ti make ti videyo a, men li la. M prale la, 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 epi m klike la. Ok, lè m fin klike la, tout lis videyo m yo pral parèt. Sa se tout lis videyo m gen yo. Nòmalman, pou w wè si w gen dwa dotè sou videyo an, premye videyo an, klike sou li. Si l te gen dwa dotè, t ap wè l parèt. W ap klike sou dezyèm nan, ou klike sou twazyèm nan. Ok, nòmalman, de suite en suite, w ap fè tout nèt konsa. Ata ou lake, ou jwenn, e sa m konseye nou fè sa chak maten, chak lè nou leve, sitou si w ap mete videyo ki pa pou ou sou chanèl ou an, paske ou poko janm konnen, paske ou gen dwa prèske rive nan lè w prèske rive a, epi ou menm ou panse ou prèske rive se vre, men ou pa rann kont ou te gen yon videyo oswa ki gen dwa dotè ou pa konnen. Men chak maten m konseye ke nou gade èske nou pa genyen dwa dotè sou chanèl nou an. Paske sa enpòtan pou nou anpil, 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 anpil. Paske imajine ou fin pase anpil mizè pou fin rive, nòmalman lè w fin rive pou YouTube di ke ou pa pare, chanèl ou a poko pare pou l fè kòb. Bon, e mwen menm, m konsidere sa e kòm yon mal. But m konseye nou fè sa. Videyo a m pote pou nou, mwen li trè fasil, trè rapid. E m swete ke nou. mete sa an pratik. M pa ta renmen okenn nan nou menm e pèdi chanèl nou, ou konprann sa m di nou an. Sa vle di m swete pou tout bagay yo pase an byen pou nou e konprann sa m di nou an. Chak maten revize chanèl nou an, si li gen dwa dotè ou pa, paske nou gen anpil nan nou ki pa mete videyo, ki mete videyo men yo pa pou nou, ok. Enben ok, n ap, e mwen di nou mèsi paske nou abòne a chanèl la.